Lè mennaj ou pale w, lè w gon gason k ap mete presyon, k ap fè jalou, men gason ap di w, l ap ba w disiplin, l ap ba w fason pou viv. Se pi bon gason w ka gen nan men w wi. L ap di w non, non cheri, pa fè sa. Pa fè sa. Depi w wè li jalou. Se sa k fè, depi w wè gason an jalou pou ou anpil. Bon, menm si l pa ta renmen w pou l marye, pa egzanp. Ou ka fè l marye. Paske l renmen w. Oke? Si w fè yon bagay ki pa bon, se sa. Mwen di nou sa plizyè fwa. Alò, chak moun genyen opinyon pa yo, chak moun gen fason pa yo, chak moun gen jan pa yo, chak moun gen sa k ap fè yo plezi. Mwen menm, m pa ka avèk yon moun ke m pa renmen l. Ok? Gen moun ki, pou plezi yo, y al fè, yo wè yon moun, paske fi a gen gwo dach, yo bezwen fè sèks avè l, epi yo mande l renmen. M pa kapab. Bagay sa se lè m te timoun m konn fè l. Kounye a m granmoun m ye. M te pale de yon bagay ki enteresan. Alò, lè w ap fè sèks avèk mennaj ou, avèk madanm ou, fò w teste l pou wè ki pòz ki bon, ki li renmen. Alò, gen moun ou konn tande w ap fè sèks avè l, ou fè anpil tan, li pa janm satisfè. Malgre w dire, li pa satisfè. Paske w poko ba l pòz prefere l la. M ap di nou sa tou, se pa dire yon gason ki ka satisfè yon fi, ki ka fè fi a, ki ka satisfè fi a pi fasil non. Li pa dire a non. Paske gon volim damou damou, gon volim swaf ou swaf lanmou an, ou pa ka dire. Gon jan w swaf moun nan ou pa ka dire. Donk si l konsa, piske gon volim swaf ou swaf ou pa ka dire, ebyen kounya. Ou konnen w gon fi nan men w ki trè di. Paske gen fi se bout fè yo ye. Gen fi li pa fasil pou satisfè l. Kounya ou pral fè sa k rele lanmou. Ou pral kòmanse nan touche pwen sansib li. Mwen te di nou sa, m di nou lanmou an kòmanse nan pwen sansib moun nan, li fini nan sèks. Sa vle di sèks la se dènye etap la. Èske nou konnen gen moun ki konn ap fè lanmou epi yo pa fè sèks ankò? Yo tou de satisfè nan fè ti bo, fè ti manyen, fè lòt bagay. Tou de satisfè. Majorite fi, pwen sansib yo nan tete yo. Majorite fi. Majorite fi. Menm si pwen sansib la pa ta nan tete l, men depi ou nan tete moun nan, li gen enpak l ap fè sou li. Tete moun nan gen koneksyon avèk vrè sans lanmou moun nan. Vrè sans lanmou moun nan gen sou li a. E sa k fè yo souvan di w sa, gen peyi, yon fi pa bezwen bare devan l, men tete a fò l bare l, paske se sa k pi chè pou li. Ok?